Aprè tout pale anpil ki te fèt sou fwontyè Pewou an pandan tout imigran yo t ap kite peyi an, polis federal fè on reyinyon yè aprè midi jisteman depi yo kwaze yon machin ilegal k ap pran Ayisyen soti Brezil pou antre Pewou, jisteman ou gen manda prizon pou pran. Jodi a gon dekrè ki soti nan polis federal, polis federal fè konnen depi yo kwaze yon machin ki se imigran li pote soti nan tè a, soti Brezil pou l al lòt peyi, chofè sa a genyen pou l pran 3 zan prizon ak tout pasajè ki ladan l yo. Dekrè sa a se yon dekrè ki soti nan Policia Federal ki soti jodi a menm. Ou menm ki gen pou kite Brezil, fè anpil atansyon, paske polis federal pa soti pou jwe pou le moman. Li di sa se krim li ye pou yon machin ap depòte imigran soti nan peyi an pou y ale lòt peyi, sa se yon krim. Yo te chita yo pale, yo fè reyinyon sou sa pandan yè, epi jodi a yo te soti dekrè sa a, nenpòt machin yo kwaze k ap depòte imigran soti nan tè a al lòt peyi, moun chofè sa a li genyen pou l pran prizon, li gen pou l pran 3 zan prizon a tout pasaje ki ladan l. Sa se dekrè ki soti nan polis federal jounen jodi a. Ou menm frè m ak sè m yo ki gen pou n kite Brezil, fè anpil atansyon, paske federal pa soti pou jwe. Li di ke si tankou sa pa ka fèt, swa ke yo tout pran imigran yo, yo depòte tout yo menm. Men yo p ap kite imigran yo pran machin pou yo soti nan tè a pou y al lòt peyi, aprè sa k te fin pase sou fwontyè Pewou a. Sa se entèvansyon polis federal fè pandan jounen jodi a. N ap pote yon lòt nouvèl pou ou. Babay tout moun.